Hello guys, this is class number 8, so let's start. Today we're gonna learn the parts of the body. Pati nan kò nou. Hair, cheve. Hair, cheve. Hair, cheve. Eyes, zye. Eyes, zye. Eyes, zye. Nen. Nose, nen. Nose, nen. Mouth, bouch. Mouth, bouch. Mouth, bouch. Teeth, dan. Teeth, dan. Teeth, dan. Arms, bra. Arms, bra. Arms, bra. Tongue, lang. Tongue, lang. Tongue, lang. Stomach, vant. Stomach, vant. Stomach, vant. Feet, pye. Feet, pye. Feet, pye. Fingers, dwèt. Fingers, dwèt. Fingers, dwèt. Nails, zong. Nails, zong. Nails, zong. Vagina, bouboun. Vagina, bouboun. Vagina, bouboun. Penis, peni. Penis, peni. Penis, penis. Feet, pye. Feet, pye. Feet, pye. Feet, pye. Knees, jenou. Knees, jenou. Knees, jenou. Back, do. Back, do. Back, do.